dosye sa. Bon, nou gade la. N ap eseye fè kontak avèk Mèt Reynold Georges, ki li menm te swete fè yon entèvansyon. Wi, telefòn Mèt Georges k ap sone. Alo? Wi, Mèt Georges, bonjou. Woy, Karayib, bagay la rèd, bagay la rèd, bagay la rèd, bagay la rèd. Sa k rèd konsa? Monchè, se kòmsi m ta di w nèg yo krache sou ak endepandans peyi a. E Preval vann pèp ayisyen an pou pouvwa. Bagay sa te fèt, se lè Preval te pase nan eleksyon a 4, 5 pousan patisipasyon. Li siyen bagay sa avèk Malè Nolbrecht pou yo te ka rekonèt pou yo te ka rekonèt li kòm prezidan Dayiti. E menm Preval sa a, nan konplo ansanm avèk Aristide epi Privè pou arive arete Guy Philippe jan yo fè l la. M pral esplike w bagay. Bagay sa k fèt yè a montre nou klè, bagay Okay la se te yon konplo pou yo te tou pran Guy Philippe voye l ale. E m te toujou ap di nou ke Guy Philippe pa patisipe nan bagay sa ditou, li pa t ladan l. Mentnan, sa nou menm nou gen pou nou di? Kòman voulez-vous pou Lèzetazini ap pale de dwa de lòm, de demokrasi, pou yo antre kay yon moun, ou nan yon lòt peyi, alò, Ayiti yo ka fè sa, yo pa ka al ni nan Risi, ni an Chin, ni menm la Kiba, yo pa ka pèmèt yo fè sa non. Yo p ap fè. Paske pi fò moun k ap dirije peyi a, se yon bann sanwont, yon bann san santiman, yon bann moun se pouvwa sèlman yo wè, yo pa wè peyi, yo pa wè Ayisyen. Kòman voulez-vous ke pou yon nonm yo arete l, menm avoka l pa ka wè l. Menm yon papye yo pa ka prezante w, men pou men sa yo repwoche moun nan. Yo annik pran li kareman tankou m ta di w yon kabrit mawon, pa nenpòt kabrit, yo annik mare l epi yo pran l y al avè l. Bon, nou menm pèp ayisyen an, kilè n ap leve kanpe pou n goumen kont moun sa yo? Sa mwen menm m gen pou m wè nan bagay sa la, antank avoka Guy Philippe, se ke akò sa k te siyen an, se pou yon akò sinaragmatik, sa vle di ke yon akò ki gen obligasyon e responsabilite pou lè pati siyatè. Se yon bagay ki fèt, se yon akò leyonnen, yon bagay ki fèt yon sèl bò. Èske nou menm, nou ka al arete yon Ameriken Ozetazini pou nou vin jije l isit? Okontrè, m konnen lè arete Ameriken yo isit, konsil yo ale nan penitansye a, yo pran l, e m gen Ameriken yo konn arete, m konn avoka yo. Lè w al mande pou moun nan, di konsil la te vin chache l al avè l, yo voye l lakay li. Donk, mwen menm m ap mande yon bagay. Atik 41 an, jan m sot tande anpil moun evoke l la, dayè, li klè e nèt. Ou pa gen dwa kontrenn yon moun kite peyi. Depi w arete yon moun, sa vle di ke l sou kontrent. Donk, nou menm nou denonse bagay sa yo. E sa k fèt la, m pral di nou yon lòt bagay wi. Menm si w tande Privè di w l ap bay pouvwa le 7 fevriye, yo fè reyinyon kont Jovenel, e Reno Georges k ap di sa, y ap fè presyon sou jij pou yo mèt manda jiskaprezan kont Jovenel pou afè blanchiman, ki blanchiman m pa konnen. Donk, yo tout sa se yon presedan, men yon eli arete, yo bezwen arete yon lòt eli ankò. Paske yo menm yo sèmante pou yo pa bay Jovenel pouvwa. E mwen menm, si yo fè bagay sa a, m ap mande nou èske n ap rete yon peyi ankò. Non men, mwen menm, wi. Non, men m ta pral mande w nan ka Guy Philippe lan, pa egzanp, ki sa ta ka gen pou wè avèk prezidan Jocelerme Privert, piske se yon manda entènasyonal nou aprann ke PLTS egzekite, donk yon manda ki te la depi plizyè ane. Mon frère, mon frère, m ap di w bagay. Akò sa k te siyen, li pa gen ladan li, jan yo te di w sot di w li talè a, m pa t bezwen di l kòm gen moun ki te di l deja, pa gen afè de vin pran Ayisyen voye ale. Li fini tou, se yon opòtinite pou akò sa denonse, pou palman chita sou li, yo anile malpwòpte sa. Eskize m ekspresyon. Mentnan, e se yon bagay ki fèt andeyò de konstitisyon an, Jacques Dorcéus sot esplike w sa la, e ke si gen palmantè vre nan palman an, pèp ayisyen an di w sa, maten an y ap wè si gen palmantè. Paske mwen menm an verite sa fè m te di, m p ap janm kandida pou palman ankò, paske m wè gen anpil moun ki pran blan pou Jezikri. Jezikri p ap janm Jezikri. Si l te Jezikri, li t ap konte pou l pa vin lakay ou vin fè dezòd sa a la, li pa t ap fè l. E lè Kiba yo t al dèyè yon kapitèn, Fidel Castro te di nou p ap bay. Yo te vire do yo ale. Se pa ke yo jwenn yon bann moun san santiman isit. Privè merite arete tout moun, ekip moun ki fè bagay sa yo. Bon, gade, kòman voulez-vous pou yon polis nasyonal l ap sèvi yon lòt peyi? Arete yon sitwayen lakay li, hein, nenpòt sitwayen, m pa bezwen konn si l te eli, li pa t eli, nenpòt sitwayen. Epi pou pran li, ou remèt li, menm ba ou peye l, mesye, menm ti tan dè Endyen, sa pa t konn fèt. Endyen yo t ap goumen avè w tèt kale pou tèt ou k ret moun. Ok, donk mwen menm mwen m di ke bagay sa a, se yon afwon li ye, yon imilyasyon pou tout Ayisyen ki nan yon kèlkonk, kèlkeswa kote y ap viv la. Nou menm nou mande pou yo lage Guy Philippe san kondisyon, e answit, bagay yo te kapab, si bagay sa a egziste, repwoche Guy Philippe la, l preskri. Donk, gon bagay yo rele preskripsyon tou an dwa. Yo pa ka pouswiv ou apre yon sèten tan. Donk, De kisa w ap pale, Mèt Jòj? M ap pale de Guy Philippe. Wi, non, de kisa, de ki enfraksyon? M pa konn, m pa konn sa yo, m pa konn enfraksyon an. Ah, ok. Men m konnen apre 10 an, yon bagay fin pase, mwen konnen ke se yon bagay ki preskri. E mwen menm, se kapab yon opòtinite tou pou Guy Philippe, paske mwen menm kwè ke y ap lage l. L ap siyen gouvènman ameriken pou fè dè milyon e dè milyon de dola pou l antre nan peyi l avèk tout lajan yo nan kont an bank li. Mwen menm, mwen kwè ke se yon abi yo fè Guy Philippe, se paske ni Aristide, ni Privert, ni Préval met tèt yo ansanm pou yo imilye tout pèp ayisyen. E vwala poukwa moun p ap vote Lavalas ankò, vwala poukwa Privert li menm li gen pou l reponn pa devan ki de dwa, e ni mesye k rele Préval la tou k ap bwè tafya tout lajounen, tout lannwit. E kòm avoka, bon, pa gen okenn aksyon ke n ka fè la, hein? Bon, la a menm de bra nou mare. Li pa nan jiridiksyon nou ankò. De bra nou mare. Men sa k pi dwòl la mwen di w, menm avoka l pa ka wè l, yo pa ka prezante w yon papye. Epi, mwen wè gen de polisye, kòmsi ta di yo santi yo kontan. Sou vizaj yo, gen ki menm awogan. Gen ki menm awogan. Alò, yo pa konnen ke demen yo nan pran youn tou, yo pou yo ni voye l ale lòt bò a tou. E si depi lè yo te arete frè Celestin an, tout peyi a te leve kanpe, se pa yon kesyon de frè Celestin, se te le président du Sénat, pou bagay sa yo pa sispann fèt anndan peyi a. Nou gen tribinal, nou gen jij, nou gen avoka, n ap jije moun nou isit. Si yo ba l 150 an prizon, ke l pran 150 an prizon. Men pa kesyon de menm pran Privert voye l ale, ni Préval ni Aristide. M pa dakò. Mèsi. Dakò. Mèsi anpil, Mèt Jòj. Bon. E, yon ti kas konplike la. Grégory, bon, anvan nou ale eseye jwenn senatè Sorel Jacinthe, nou wè ki t ap eseye rele n la. Ban n al envite moun yo tande repòtaj sa a ke Marc Gerson Philistin reyalize pou nou avèk fanmi jèn sa, James Janvier, ki gen 33 lane, ki vin fè klas filo li, ki mouri asasinen ak kout kouto anba men yon sitwayen brezilyen 30 desanm pase a nan peyi Brezil. James Janvier vin alonje lis jèn gason ki mouri nan move kondisyon nan moman yo al chèche lavi nan peyi letranje. Fanmi viktim nan mande jistis pou pitit yo, piske nou menm nou pap fè peyi. Donk, timoun yo oblije kite peyi an, ale Chili, al pase mizè, imilye nan lòt peyi, paske nou menm nou la, se dezòd sèlman n ap fè. Ann al swiv yon repòtaj avèk Marc Gerson Philistin. Anpil mizè pase avè yo, mete yo lekòl, ba yo manje, y ap fini lekòl, y ap konn metye. Pi fò nan pitit yo Brezil, yo tiye pitit mwen anba. Se kri yon manman pa menm ka kenbe kò l, byen tris aprè nouvèl lanmò pitit gason l. Abiye an blan, mouchwa mare tèt li, dlo ap kouri nan je l san kanpe, Bwadfè Yanick enkonsolab. Pa gen mo ankò pou eksplike doulè fanmi sa. Daprè enfòmasyon yo, resòtisan ayisyen James Janvier, 33 lane, mouri pwanyade nan peyi Brezil 30 desanm pase a. Yon nouvèl ki lakòz fanmi sa pase fèt fen dane yo ak dlo nan je. Te mwen m depanse kòb mwen voye pitit mwen pati achte viza anpil kòb wi m voye pitit la pati m konn son byen m ta fè paske son mal li manman m li fèl avèm nan jedi wi l mouri vandredi wi. Aprè etid klasik, pwofesyonèl ak inivèsitè, ann Ayiti, jwenn yon travay pa janm fasil. Yon sitiyasyon revòltan e lakòz majorite jèn ap defile tankou foumi nan tout kwen nan mond lan, ap bouske siwo lavi. Anpil fwa, san yo pa konnen, se chèche lavi detwi lavi. Sa gen plis pase 7 mwa depi James Janvier pati pou Amerik di Sid al chèche yon lavi miyò. James Janvier pa gen tan wè rèv li yo reyalize. Se papa James Janvier, pitit mwen tèmine lekòl a 22 zan. Li fè 4 an nan Bedami. L aprann konstriksyon batiman, se sa l te renmen. Apre, li vini l al nan yon kontra leta isit. M kwè l fè yon 2 zan nan kontra leta. Epi, yo vini yo mete l atè. Bon, depi vandredi swa a, m mèt di w sa, e gason m ye, m pa viv, m pa alèz, m pa dòmi nan nwit. Pwòch viktim nan enkonsolab. Nan peyi Brezil, espesyalman nan zòn Gravataí, rejyon metwopolitèn Porto Alegre, kote viktim nan t ap dòmi leve, imigran ayisyen yo te leve kanpe pou denonse krim sa. Le menm jou misye tonbe an, e Ayisyen te vrèman e gentan kòmanse anvayi lari an, bloke lari an, wè sa ke m di w lan, e yon fason pou misye jwenn jistis paske se pa premye Ayisyen ki tonbe, se pa premye Ayisyen ki tonbe lan movèz kondisyon. Dedomaje fanmi defen an, se prensipal revandikasyon konpatriyòt ayisyen k ap viv nan peyi Brezil. Reginald Bellefleur, prezidan Asosyasyon Imigran Ayisyen Kretyen nan Gravataí, denonse sa k pase a e pwofite fè kèk rekòmandasyon. Byen ke misye li menm, li deja viktim, m panse ke fanmi misye ka jwenn yon jistis. Nou vle pou yo dedomaje fanmi misye, nou menm se sa ke nou menm nou vle. M ap domine avèk lavi vye frè m yo k ap pase mal nan tout movèz kondisyon. Jiskaprezan, poko gen limyè ki fèt sou sikonstans lanmò sa. Paran James Janvier ki t ap tann pwogrè pitit yo, pou kwè l ye la a pa konn ki kote yo gad, yo konte sou asistans Leta ayisyen. Èske l pa ka fè yon jan pou yo ba nou kò a, menm kò a nou riske pa jwenn? Se pa premye fwa Ayisyen ap mouri nan kondisyon malouk nan peyi etranje. Fas ak sitiyasyon sa a ki pa piti, ki konpòtman otorite yo ta dwe afiche? Èske paran James Janvier ka espere jwenn jistis? Pwochen viktim nan se kiyès l ap ye? Men mande jistis, fòm jwenn jistis pitit mwen mouri a lòt mwa mèt li mèt soti ayisyen pa janm di anyen non. Marc Gerson Philistin, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Marc Gerson Philistin. Donk, nou wè, otorite k ap tande yo, nou wè nan ki eta nou mete peyi an. Yon jèn ki fin fè klas filo l, e ki aprann yon metye, men bon, piske l pa ka jwenn travay, li oblije travèse, al nan lòt peyi, e vwala sa ki rive l. Diamson Janvier, 33 lane. Bon, nou al fè ti pale avèk Jeantel Joseph, ki li menm se prezidan konsòsyòm sou banyè politik sa, Guy Philippe eli senatè de la République. Jeantel Joseph, ki li menm te prezan nan radyo Scoop FM nan moman arestasyon Guy Philippe, n ap raple, ki eli sou banyè konsòsyòm avèk 33 943 vòt, yon pousantaj 35,46 pousan. E lòt eli pou depatman Grandans lan, n ap raple, se Sorel Jacinthe ke n ap pral gen pou n pale ak li toutalè. Jeantel Joseph, bonjou. Bonjou, Mesye Guerrier. Bonjou a tout oditè, oditris ki branche Gran Boulva. Nou kontan maten an pou n fè lepwen sou zak ilegal sa a ki pase devan radyo Scoop FM yè la. Bon, fò m di w kijan kesyon an ye. Mwen te akonpanye Senatè Guy Philippe, mwen t ale nan Konsèy Elektoral la al pran sètifika senatè a. Aprè nou sot pran sètifika a, senatè a di m l ap pase nan radyo Scoop FM pou li al salye mesye Garry Pierre Paul Charles. Mwen vle pwofite radyo a pou m di pou tout moun ki met nan tèt yo ta sanble ke Garry ta envite Guy nan emisyon an, m ap di pa t gen kesyon konsa. Mesye Garry Pierre Paul Charles pa t envite senatè Guy Philippe, se de manyè volontè ke nou te pase nan radyo a. Mentnan, arive emisyon an, pandan emisyon an, nou wè senatè Sorel Hyacinthe ki te rive e te genyen fair play nan mitan mesye yo. E aprè, nou desann. Pandan n ap desann, se konsa, on ekip mesye ki genyen tout inifòm sou yo, brake zam, tire nan tout direksyon e pran senatè a, yo ale avèk li. Donk, premye konsta nou fè, nou menm, o nivo konsòsyòm nan ki te prezan nan moman an. Nou di sa se yon konplo ke l ye. Paske pa t genyen nan moman an okenn manda, paske pa t genyen senatè Guy Philippe pa t fè yon aksyon ke tout moun te wè, pou ke gon flagrans. Si pa t gen flagrans, si yo chwazi arete l, y ap montre l manda. Donk, nan moman an, ou menm ou pa t wè okenn dokiman konsa ke yo te montre Guy Philippe? Pa gen anyen konsa. E mesye Guerrier, m ap pran responsabilite m pou m di se yon konplo, pa gen manda, paske si te gen yon manda, menm laprès t ap wè l, menm sou rezo sosyo yo, nou t ap wè ke manda sa a t ap sikile. Jis nan minit n ap pale la, pa gen pèsonn, pa gen pèsonn ki wè sa n rele manda. E n ap di, sa k fèt la se yon sòt de kidnaping ke l ye. Paske otomatikman, yo sekestre senatè a, yo deplase avè l, pèsonn pa janm konnen ki kote yo fè avèk senatè a. Nou fè apèl ak depite pa nou. Yo deplase, yo fè tout pakou, yo pa janm gen chans rive wè ki kote yo ale avèk senatè a. Donk nou menm, nou denonse zak ilegal sa a ke mesye sa yo monte konplo sa kont, ki monte konplo fè, ki monte konplo sa kont senatè Guy Philippe, e n ap di yo nou konprann yo, paske se konsa Toussaint Louverture ki te rann peyi a sèvis nou tout te konnen se konsa yo te jwenn konbinezon pwòp ayisyen parèy yo, yo te livre l. Nou p ap janm bliye kijan yo te livre Chalmay Peralt, donk nou konprann sa k pase a. Men n ap di tout moun ki poze zak ilegal sa a, nasyon an p ap padone yo, paske se yon ak ki poze andeyò de lalwa, andeyò de la konstitisyon. Konstitisyon peyi a, mesye Gessler, atik 41, li klèman di tout bagay. Y ap pale de yon akò, nou pa gen pwoblèm, men akò a pa ka pi fò ke yon konstitisyon. Nou gon senatè eli. Nan kote m ap pale avè w la, sètifika senatè a nan men m. Donk nou pa konprann sa k pase a e m ap pwofite radyo Karayib pou mande patizan nou, senpatizan nou nan tout peyi a pou yo rete tèt frèt, pou yo pa pran nan pwovokasyon. Nou konprann sa k pase a. Yo fè zak yo fè a pou yo kapab pwovoke patizan konsòsyòm yo, patizan Guy Philippe yo pou peyi a ka bloke, pou nou anpeche rantre palmantè a, pou nou anpeche, pou yo anpeche enstalasyon prezidan eli an 7 fevriye, nou konprann nou p ap pran nan pwovokasyon sa a. E n ap di, konba ke mesye senatè Guy Philippe te chwazi pou l al mennen, konba kont kòripsyon, konba pou gen jistis sosyal, konba kont kòripsyon an, n ap di yo ke atravè dè milye e dòt milye de jèn ke batay sa a ap kontinye. Nou p ap brè sa. Sa k pase a montre ke jodi a, mesye Guerrier, on senatè de la Repiblik pa vo anyen. On depite pa vo anyen. Paske gen plizyè delegasyon depite, senatè ki desann nan dcpj, ki ale nan BLTS, ki ale sou pis lan, yo pa janm ba yo posibilite pou wè senatè a, e yo imilye palmantè yo pou montre ke yo pa gen anyen kòm otorite. Se yon move presedan, e si jodi a palman an pa reyini an ijans pou l stope dezòd sa a, pou egzije retou senatè Guy Philippe, pou l vin prete sèman, nou mèt di nou mèt livre peyi a, nou mèt fè l tounen yon sòt de eta, y a vin mete yon gouvènè, y a fè sa yo vle. Donk nou pran ak de sa k pase a, n ap di tout patizan e senpatizan nou. A 10 è n ap bay yon konferans de près pou n bay modòd konsòsyòm nan ki pral aplike sou tout etandi tèritwa a, mesye Gessin. Vwala. Bon, mèsi anpil, Jeantel Joseph. Donk, ou di ke sètifika senatè a nan men w? Efektivman, sètifika a se nan men m li ye. Ok, dakò. Men mèsi anpil. Bòn jounen. Mèsi. Vwala, donk n ap pral eseye fè kontak koulye a avèk Sorel Jacinthe ki t ap eseye rejwenn nou. Wi, yo di n genyen Vitre Nouveau, CK Adroit, ki anfas Extra Market, ki li menm pran katouch nan moman lapolis t ap tire. Donk, lapolis ki li menm te jwenn lòd pou aji. Donk, san nou p ap fè pran defans polisye yo, men polisye yo se de sibaltèn ki jwenn lòd pou aji. Donk, yo aji. Ann ale avèk senatè eli Sorel Jacinthe. Bonjou. Guerrier, bonjou. Bonjou tout oditè, tout oditris Radio Caraïbes. Ou menm tou ou te prezan, bon, m pa konn si se nan moman arestasyon, men ou te nan scoop prèske nan menm moman avèk Guy Philippe yè. Absoliman, absoliman. Men avan m kòmanse, m ta swete ke w ban m salye popilasyon Grandans-Lès la ki la jodi a, apati de sitiyasyon an, li nan yon sitiyasyon trè malouk. Gen anpil moun, a kòmanse pa Dichiti, rive nan Jeremi, yon seri lòt kote, yo koupe wout, yo bat moun, y ap koupe, y ap boule kay moun, e gen Ertha Dichiti, yo rache mari l sou kesyon sa. Kilè sa fèt la, jodi a la? Yèswa, yèswa, de yèswa a maten an, tout bagay sa yo fèt. Mwen menm k ap pale avè w la a, ki te nan radyo an, antanke senatè eli ki te anndan ansanm ak Guy Philippe, bagay sa imilye nou. Yo al kraze radyo m, y ale yèswa pou yo boule lekòl mwen sou pretèks se kòmsi se mwen menm ki ameriken an ki ta vin pran Guy Philippe. Non men ki rapò ki genyen? Donk, m byen kontan, m byen kontan m tande l nan Radyo Karayib, Jean Kel, li menm ki se prezidan konsòsyòm, li eksplike kesyon an, m ta swete ke l kontinye eksplike. Paske nan moman m ap pale avè w la, gen anpil dega k ap fèt dan la Grandans, sou pretèks se Sorel, sou pretèks se Riché, sou pretèks se Gary. Donk se sa k ap fèt la, m ta swete ke radyo a, li pale avèk moun yo, e Jean Kel pale bokou plis avèk moun yo, e nou menm nou eksplike, paske petèt yo pa konprann sa k ap pase a. De fèt, mwen te nan radyo a, e Gary, pandan m pral pran sètifika, m tande l ap pale e l envite m. Li envite m, li di m, kòm Guy Philippe la, l ta renmen tande Sorel, paske li panse, li toujou, tout moun toujou panse ke mwen m avèk Guy Philippe gon se frape. Donk, m ap di tout moun, wi, m te nan radyo a, Gary te envite m, mwen te pase, m te fin pran sètifika m, mwen menm avèk Guy Philippe, otomatikman eleksyon an fini, nou te pale ansanm, nou t ap fè de pwojè ansanm, e de fèt, ou tande jan ke l di, lè n rive nan radyo a, se te de zanmi, de kòlèg ki t ap pale. Donk, sa k pase a, nou deplore l, nou kwè ke se yon avilisman li ye pou palman an, se yon avilisman li ye pou Leta a, se yon avilisman li ye pou pèp ayisyen an. Sepandan, m ta renmen di tout moun, se pa pale anpil, se kòman gouvènman an, Sena a, Palman an, akò sa k te siyen an 98 ant gouvènman ayisyen e gouvènman ameriken, se yon sèl bagay ke w kapab fè, ou ka rechita pou konn kòman ke ou kapab rejte rapò a pou fini avèk rapò a, pou bagay, pou akò a, pou bagay sa yo pa pase ankò. Se pa nan manipilasyon, paske. Prezidan Jocelerme Privert, piske se yon manda entènasyonal nou aprann ke BLTS egzekite, donk yon manda ki te la depi plizyè ane. Mon frère, mon frère, m ap di w bagay. Akò sa k te siyen, li pa gen ladan li, jan yo te di w sot di w li talè a, m pa t bezwen di l kòm gen moun ki te di l deja, pa gen afè de vin pran Ayisyen voye ale. Li pa, lè fini tou, se yon opòtinite pou akò sa denonse, pou palman an chita sou li, anile malpwòpte sa. Eskize m ekspresyon. Mentnan, e se yon bagay ki fèt andeyò de konstitisyon an, Jacques Dorcéus sot esplike w sa la, e ke si gen palmantè vre nan palman an, pèp ayisyen an di w sa maten an, y ap wè si gen palmantè. Paske mwen menm an verite sa m te di, m p ap janm kandida pou palman ankò, paske m wè gen anpil moun ki pran blan pou Jezikri. Blan pa Jezikri, l p ap janm Jezikri. Si l te Jezikri, li t ap konte pou l pa vin lakay ou vin fè dezòd sa la, li pa t ap fè l. E, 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 lè a Kiba yo t al dèyè yon kapitèn, Fidel Castro te di nou p ap bay. Yo te vire do yo ale. Se pa ke yo jwenn yon bann moun san santiman isit. Prizè merite arete a tout moun, ekip moun ki fè bagay sa yo. Bon, gade, kòman voulez-vous pou yon polis nasyonal l ap sèvi yon lòt peyi? Arete yon sitwayen lakay li, e nenpòt sitwayen, m pa bezwen konn si l te eli, li pa te eli, nenpòt sitwayen. Epi pou pran li, ou remèt li, menm pa ou peye l, mesye, menm ti tan dè Endyen, sa pa t konn fèt. Endyen yo t ap goumen avè w tèt kale pou tèt ou krèk moun. Oke, donk mwen menm mwen m di ke bagay sa a, se yon afwon li ye, yon imilyasyon pou tout Ayisyen ki la nan kèlkonk, kèlkeswa kote y ap viv la. Nou menm nou mande pou yo lage Guy Philippe san kondisyon, e answit, bagay yo te kapab. Si bagay sa egziste, repwoche Guy Philippe la preskri. Donk, gon bagay yo rele preskripsyon tou an dwa. Yo pa ka pouswiv ou apre yon sèten tan. Donk, De kisa w ap pale, Mèt Jòj? M ap pale de Guy Philippe. Wi, non, de kisa, de ki enfraksyon? M pa konn, m pa konn sa, m pa konn enfraksyon an. Ah, ok. Men m konnen apre 10 an, yon bagay fin pase, mwen konnen ke se yon bagay ki preskri. E mwen menm, se kapab yon opòtinite tou pou Guy Philippe, paske mwen menm kwè ke y ap lage l. L ap siyen gouvènman ameriken pou fè dè milyon e dè milyon de dola pou l antre nan peyi l avèk tout lajan yo nan kont an bank li. Mwen menm, mwen kwè ke se yon abi yo fè Guy Philippe, se paske ni Aristide, ni Privert, ni Préval met tèt yo ansanm pou yo imilye tout pèp ayisyen. E vwala poukwa moun p ap vote Lavalas ankò, vwala poukwa Privert li menm li gen pou l reponn pa devan ki de dwa, e ni mesye k rele Préval la tou k ap bwè tachè tout lajounen, tout lannwit. E kòm avoka, bon, pa gen okenn aksyon ke n ka fè la, hein? Bon, la a menm de bra nou mare. Li pa nan jiridiksyon nou ankò. De bra nou mare. Men sa k pi dwòl la mwen di w, menm avoka l pa ka wè l, yo pa ka prezante w yon papye. Epi, mwen wè gen de polisye, polisye ta di yo santi yo kontan. Sou vizaj yo, gen ki menm awogan. Gen ki menm awogan. Alò, yo pa konnen ke demen yo nan pran youn tou, yo pou youn voye l ale lòt bò a tou. E si depi lè yo te arete Frè Celestin an, tout peyi a te leve kanpe, se pa yon kesyon de Frè Celestin, se te le prezidan di Sena, pou bagay sa yo pa sispann fèt anndan peyi a. Nou gen tribinal, nou gen jij, nou gen avoka, n ap jije moun nou isit. Si yo ba l 150 an prizon, ke l pran 150 an prizon. Men pa kesyon de menm pran Privert voye l ale, ni Préval ni Aristide. M pa dakò. Mèsi. Dakò. Mèsi anpil, Mèt Jòj. Bon. E, yon ti kas konplike la. Grégory, bon, anvan nou ale eseye jwenn senatè Sorel Jacinthe, nou wè ki t ap eseye rele n la. Bon, n al envite moun yo tande repòtaj sa a ke Marc Gerson Philistin reyalize pou nou avèk fanmi jèn sa, James Janvier, ki gen 33 lane, ki vin fè klas filo li, ki mouri asasinen ak kout kouto anba men yon sitwayen brezilyen 30 desanm pase a nan peyi Brezil. James Janvier vin alonje lis jèn gason ki mouri nan move kondisyon nan moman yo al chèche lavi nan peyi letranje. Fanmi viktim nan mande jistis pou pitit yo, piske nou menm nou pap fè peyi. Donk, timoun yo oblije kite peyi an, ale Chili, al pase mizè, imilye nan lòt peyi, paske nou menm nou la, se dezòd sèlman n ap fè. Ann al swiv yon repòtaj avèk Marc Gerson Philistin. Anpil mizè pase avè yo, mete yo lekòl, ba yo manje, y ap fini lekòl, y ap konn metye. Pi fò nan krim la Brezil, yo tiye pitit mwen an bat. Se kri yon manman pa menm ka kenbe kò l, byen tris aprè nouvèl lanmò pitit gason l. Abiye an blan, mouchwa mare tèt li, dlo ap kouri nan je l san kanpe, Bwadfè Yanick enkonsolab. Pa gen mo ankò pou eksplike doulè fanmi sa. Daprè enfòmasyon yo, resòtisan ayisyen James Janvier, 33 lane, mouri pwanyade nan peyi Brezil 30 desanm pase a. Yon nouvèl ki lakòz fanmi sa pase fèt fen dane yo ak dlo nan je. Se mwen m depanse kòb mwen voye pitit mwen pati achte bizon anpil kòb m voye pitit la pati m konn son byen m ta fè paske son mak li pa banm li fèl avèm nan jedi wi l mouri vandredi wi. Aprè etid klasik, pwofesyonèl ak inivèsitè, ann Ayiti, jwenn yon travay pa janm fasil. Yon sitiyasyon revòltan e lakòz majorite jèn ap defile tankou foumi nan tout kwen nan mond lan, ap bouske siwo lavi. Anpil fwa, san yo pa konnen, se chèche lavi detwi lavi. Sa gen plis pase 7 mwa depi James Janvier pati pou Amerik di Sid al chèche yon lavi miyò. James Janvier pa gen tan wè rèv li yo reyalize. Se papa James Janvier, Bitman tèmine lekòl a 22 zan. Li fè 4 an nan JB Damy. L aprann konstriksyon batiman, se sa l te renmen. Apre, li vini l al nan yon kontra leta isit. M kwè l fè yon 2 zan nan kontra leta. Epi, yo vini yo mete l atè. Bon, depi vandredi swa a, m mèt di w sa, e gason m ye, m pa viv, m pa alèz, m pa dòmi nan nwit. Pwòch viktim. viktim nan enkonsolab, nan peyi Brezil, espesyalman nan zòn Gravataí, rejyon metwopolitèn Porto Alegre, kote viktim nan t ap dòmi leve, imigran ayisyen yo te leve kanpe pou denonse krim sa. Le menm jou misye tonbe an, e Ayisyen te vrèman e gentan kòmanse anvayi lari an, bloke lari an, wè sa ke m di w lan, e yon fason pou misye jwenn jistis paske se pa premye Ayisyen ki tonbe, se pa premye Ayisyen ki tonbe lan movèz kondisyon. Dedomaje fanmi defen an, se prensipal revandikasyon konpatriyòt ayisyen k ap viv nan peyi Brezil. Réginald Bellefleur, prezidan Asosyasyon Imigran Ayisyen Kretyen nan Gravataí, denonse sa k pase a e pwofite fè kèk rekòmandasyon. Byen ke misye li menm, li deja viktim, m panse ke fanmi misye ka jwenn yon jistis. Nou vle pou yo dedomaje fanmi misye, nou menm se sa ke nou menm nou vle. M ap domine avèk lavi vye frè m yo k ap pase mal nan tout movèz kondisyon. Jiskaprezan, poko gen limyè ki fèt sou sikonstans lanmò sa a. Paran James Janvier ki t ap tann pwogrè pitit yo, pou kouwè l ye la a pa konn ki kote yo gad, yo konte sou asistans Leta ayisyen. Èske l pa ka fè yon jan pou yo ba nou kò a? Menm kò a nou riske pa jwenn. Se pa premye fwa Ayisyen ap mouri nan kondisyon malouk nan peyi etranje. Fas ak sitiyasyon sa a ki pa piti, ki konpòtman otorite yo ta dwe afiche? Èske paran James Janvier ka espere jwenn jistis? Pwochen viktim nan se kiyès l ap ye? Men m mande jistis, m mande jistis pitit mwen ap mouri avèk pwa mèt li mèt soti Ayisyen pa janm di anyen non. Marc Gerson Philistin, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Marc Gerson Philistin. Donk, nou wè, otorite k ap tande yo, nou wè nan ki eta nou mete peyi an. Yon jèn ki fin fè klas filo l, e ki aprann yon metye, men bon, piske l pa ka jwenn travay, li oblije travèse, al nan lòt peyi, e vwala sa ki rive l. Diamson Janvier, 33 lane. Bon, nou al fè ti pale avèk Jeantel Joseph, ki li menm se prezidan konsòsyòm sou banyè politik sa, Guy Philippe eli senatè de la République. Jeantel Joseph, ki li menm te prezan nan radyo Scoop FM nan moman arestasyon Guy Philippe, n ap raple, ki eli sou banyè konsòsyòm avèk 33 943 vòt, yon pousantaj 35,46 pousan. E lòt eli pou depatman Grandans lan, n ap raple, se Sorel Jacinthe ke n ap pral gen pou n pale ak li toutalè. Jeantel Joseph, bonjou. Bonjou, Mesye Guerrier. Bonjou a tout oditè, oditris ki branche Gran Boulva. Nou kontan maten an pou n fè lepwen sou zak ilegal sa a ki pase devan radyo Scoop FM yè la. Bon, fò m di w kijan kesyon an ye. Mwen te akonpanye Senatè Guy Philippe, mwen t ale nan konsèy elektoral la al pran sètifika senatè a. Aprè m sot nou sot pran sètifika a, senatè a di m l ap pase nan radyo Scoop FM pou li al salye mesye Garry Pierre Paul Charles. Mwen vle pwofite radyo a pou m di pou tout moun ki met nan tèt yo ta sanble ke Garry ta envite Guy nan emisyon an, m ap di pa t gen kesyon konsa. Mesye Garry Pierre Paul Charles pa t envite senatè Guy Philippe, se de manyè volontè ke nou te pase nan radyo a. Mentnan, arive emisyon an, pandan emisyon an, nou wè senatè Sorel Hyacinthe ki te rive e te genyen fair play nan mitan mesye yo. E aprè, nou desann. Pandan n ap desann, se konsa, on ekip mesye ki genyen tout inifòm sou yo, brake zam, tire nan tout direksyon e pran senatè a, yo ale avèk li. Donk, premye konsta nou fè, nou menm, o nivo konsòsyòm nan, ki te prezan nan moman an, nou di sa s on konplo ke l ye. Paske pa t genyen nan moman an okenn manda, paske pa t genyen, senatè Guy Philippe pa t fè on aksyon ke tout moun te wè, pou ke gon flagrans. Si pa t gen flagrans, si yo chwazi arete l, y ap montre l manda. Donk, nan moman an, ou menm ou pa t wè okenn dokiman konsa ke yo te montre Guy Philippe? Pa gen anyen konsa. E mesye Guerrier, m ap pran responsabilite m pou m di s on konplo, pa gen manda, paske si te gen yon manda, menm laprès t ap wè l, menm sou rezo sosyo yo, nou t ap wè ke manda sa a t ap sikile. Jis nan minit n ap pale la, pa gen pèsonn, pa gen pèsonn ki wè sa n rele manda. E n ap di, sa k fèt la se yon sòt de kidnaping ke l ye. Paske otomatikman, yo sekestre senatè a, yo deplase avè l, pèsonn pa janm konnen ki kote yo fè avèk senatè a. Nou fè apèl ak depite pa nou. Yo deplase. yo fè tout pakou, yo pa janm gen chans rive wè ki kote yo ale avèk senatè a. Donk nou menm, nou denonse zak ilegal sa a ke mesye sa yo monte konplo sa kont, ki monte konplo fè, ki monte konplo sa kont senatè Guy Philippe, e n ap di yo nou konprann yo, paske se konsa Toussaint Louverture ki te rann peyi a sèvis nou tout te konnen se konsa yo te jwenn konbinezon pwòp ayisyen parèy yo, yo te livre l. Nou p ap janm bliye kijan yo te livre Chalmay Peralt. Donk nou konprann sa k pase a. Men n ap di tout moun ki poze zak ilegal sa a, nasyon an p ap padone yo. Paske se yon ak ki poze an deyò de la lwa, an deyò de la konstitisyon. Konstitisyon peyi a, mesye Gessler, atik 41, li klèman di tout bagay. Y ap pale de yon akò, nou pa gen pwoblèm, men akò a pa ka pi fò ke yon konstitisyon. Nou gen yon senatè eli, nan kote m ap pale avè w la, sètifika senatè a nan men m. Donk nou pa konprann sa k pase a e m ap pwofite radyo Karayib pou mande patizan nou, senpatizan nou nan tout peyi a pou yo rete tèt frèt, pou yo pa pran nan pwovokasyon. Nou konprann sa k pase a. Yo fè zak yo fè a pou yo kapab pwovoke patizan konsòsyòm yo, patizan Guy Philippe yo pou peyi a ka bloke, pou nou anpeche rantre palmantè a, pou nou anpeche, pou yo anpeche enstalasyon prezidan eli an 7 fevriye, nou konprann nou p ap pran nan pwovokasyon sa a. E n ap di, konba ke mesye senatè Guy Philippe te chwazi pou l al mennen, konba kont koripsyon, konba pou gen jistis sosyal, konba kont kòripsyon an, n ap di yo ke atravè dè milye e dòt milye de jèn ke batay sa a ap kontinye. Nou p ap brè sa. Sa k pase a montre ke jodi a, mesye Guerrier, on senatè de la Repiblik pa vo anyen. On depite pa vo anyen. Paske gen plizyè delegasyon depite, senatè ki desann nan dcpj, ki ale nan BLTS, ki ale sou pis lan, yo pa janm ba yo posibilite pou wè senatè a, e yo imilye palmantè yo pou montre ke yo pa gen anyen kòm otorite. Se yon move presedan, e si jodi a palman an pa reyini an ijans pou l stope dezòd sa a, pou egzije retou senatè Guy Philippe, pou l vin prete sèman, nou mèt di nou mèt livre peyi a, nou mèt fè l tounen yon sòt de eta, y a vin met yon gouvènè, y a fè sa yo vle. Donk nou pran ak de sa k pase a, n ap di tout patizan e senpatizan nou. A 10 è n ap bay yon konferans de près pou n bay modòd konsòsyòm nan ki pral aplike sou tout etandi tèritwa a, mesye Dieuseul. Vwala. Bon, mèsi anpil, Jeantel Joseph. Donk, ou di ke sètifika senatè a nan men w? Efektivman, sètifika a se nan men m li ye. Ok, dakò. Men mèsi anpil. Bòn jounen. Mèsi. Vwala, donk, n ap pral eseye fè kontak koulye a avèk Sorel Jacinthe ki t ap eseye rejwenn nou. Wi, yo di n genyen Vitre Nouveau CK Adroit ki anfas Extra Market ki li menm pran pa katouch nan moman lapolis t ap tire. Donk, lapolis ki li menm te jwenn lòd pou aji. Donk, san nou p ap fè pran defans polisye yo, men polisye yo se de sibaltèn ki jwenn lòd pou aji. Donk, yo aji. Ann ale avèk senatè eli Sorel Jacinthe. Bonjou. Guerrier, bonjou. Bonjou tout oditè, tout oditris Radio Caraïbes. Ou menm tou ou te prezan, bon m pa konn si se nan moman arestasyon men ou te nan scoop prèske nan menm moman avèk Guy Philippe yè. Absoliman, absoliman. Men avan m kòmanse m ta swete ke w ban m salye popilasyon Grandans-Lès la ki la jodi a apati de sitiyasyon an, li nan yon sitiyasyon trè malouk. Dosye sa, bon nou gade la. N ap eseye fè kontak avèk Mèt Reynold Georges ki li menm te swete fè yon entèvansyon. Wi, telefòn Mèt Georges k ap sone. Alo? Wi, Mèt Georges, bonjou. Woy, Karayib bagay la rèd, bagay la rèd, bagay la rèd, bagay la rèd. Sa k rèd konsa? Monchè, se kòmsi m ta di w nèg yo krache sou ak endepandans peyi a. Se e Preval vann pèp ayisyen an pou pouvwa. Bagay sa te fèt, se lè Preval te pase nan eleksyon a 4, 5 pousan patisipasyon, li siyen bagay sa avèk Malè Nolbrecht pou yo te ka rekonèt gouvèn, pou yo te ka rekonèt li kòm prezidan Dayiti. E menm Preval sa a, nan konplo ansanm avèk Aristide epi Privè pou arive arete Guy Philippe jan yo fè l la. M pral esplike w bagay. Bagay sa k fèt yè a montre nou klè, bagay Okay la se te yon konplo pou yo te tou pran Guy Philippe voye l ale. E m te toujou ap di nou ke Guy Philippe pa patisipe nan bagay sa ditou, li pa t ladan l. Mentnan, sa nou menm nou gen pou nou di? Kòman voulez-vous pou Lèzetazini ap pale de dwa de lòm, de demokrasi, pou yo antre kay yon moun ou nan yon lòt peyi? Alò, Ayiti yo ka fè sa, yo pa ka al ni nan Risi, ni an Chin, ni menm la Kiba, yo pa ka pèmèt yo fè sa non. Yo p ap fè. Paske pifò moun k ap dirije peyi a, se yon bann sanwont, yon bann santiman, yon bann moun se pouvwa sèlman yo wè, yo pa wè peyi, yo pa wè Ayisyen. Kòman voulez-vous ke pou yon nonm yo arete l, menm avoka l pa ka wè l. Menm yon papye yo pa ka prezante w, men pou sa yo repwoche moun nan. Yo annik pran li kareman tankou m ta di w yon kabrit mawon, pa nenpòt kabrit, yo annik mare l epi yo pran li al avè l. Bon, nou menm pèp ayisyen an, kilè n ap leve kanpe pou n goumen kont moun sa yo? Sa mwen menm m gen pou m wè nan bagay sa la, antank avoka Guy Philippe, se ke akò sa k te siyen an, se pou yon akò sinalagmatik. Sa vle di ke yon akò ki gen obligasyon e responsablite pou lè pati siyatè. Se yon bagay ki fèt, se yon akò lewone, yon bagay ki fèt yon sèl bò. Èske nou menm, nou ka al arete yon Ameriken Ozetazini pou nou vin jije l isit? Okontrè, m konnen lè arete Ameriken yo isit, konsil yo ale nan penitansye a, yo pran l, e m gen Ameriken yo konn arete, m konn avoka yo. Lè w al mande pou moun nan, di konsil la te vin chache l al avè l, yo voye l lakay li. Donk, mwen menm m ap mande yon bagay. Atik 41 an, jan m sot tande anpil moun evoke l la, dayè, li klè e nèt. Ou pa gen dwa kontrenn yon moun kite peyi. Depi w arete yon moun, sa vle di ke l sou kontrent. Donk, nou menm nou denonse bagay sa yo. E sa k fèt la, m pral di nou yon lòt bagay wi. Menm si w tande Privè di w l ap bay pouvwa le 7 fevriye, yo fè reyinyon kont Jovenel, e Reno Georges k ap di sa, y ap fè presyon sou jij pou yo mèt manda jiskaprezan kont Jovenel pou afè blanchiman, ki blanchiman m pa konnen. Donk, yo tout trase yon presedan, men yon eli arete, yo bezwen arete yon lòt eli ankò. Paske yo menm yo sèmante pou yo pa bay Jovenel pouvwa. E mwen menm, si yo fè bagay sa a, m ap mande nou èske n ap rete yon peyi ankò. Non men, mwen menm, wi. Non, non, m ta pral mande w nan ka Guy Philippe lan, pa egzanp, ki sa ta ka gen pou wè avèk.